Byenvini nan analiz aprè match sou Info Sport. Nou prale an Angletè, se 15yèm joune chanpyona sa a k ap jwe. Ebyen ekip Aston Villa ki bat ekip Manchester City a 1 0. Men avan sa, genyen Liverpool ki bat Sheffield United 2 0 gras ak Virgil van Dijk e Dominiko Szoboszlai. Ann wè Liverpool avan, konparativman a sezon pase an, ekip Liverpool lan ap fè yon trè bòn sezon. Sezon ki sot pase an, Liverpool pa t kapab fè viktwa yo a repetisyon, asavwa regilye. Men sezon sa a, Liverpool gentan dezyèm nan klasman. Liverpool la se dezyèm ak 34 pwen dèyè do ekip Arsenal lan. Arsenal ki te genyen ekip Wolverhampton nan yè 2 1. Sa vle di si ekip Arsenal lan k ap gen pou l jwe kont Aston Villa wikenn lan ta kapab pèdi, Liverpool li genyen, lè sa a Liverpool ap pran tèt klasman pou yon pwen. Sezon an, anplis d'Arsenal ki ap batay ak ekip Manchester City an, genyen tou ekip Liverpool lan k antre nan koze an e li vrèman difisil pou nou ta met Aston Villa. Paske Aston Villa, konparativman a ekip sa yo, li pa genyen menm zam avèk yo, s on ekip ki pa genyen star ladan l, li pa genyen jwè de klas mondyal. Bon, apa de gadyen an, m pa ka di pa gen jwè de klas mondyal paske gadyen an, misye ap jwe yon bon nivo, n ap pale de Martinez. Liverpool bat Sheffield 2 1, ekip 2 0 de preférans. Ekip Sheffield United lan se yon ekip ki trè difisil, menm si ekip sa nan klasman li gen 5 pwen, dènye. Men se yon ekip ki bezwen yon viktwa, yon 2 viktwa pou l dekole paske ekip sa li jwe yon foutbòl enteresan. E malerezman, yo gen pwoblèm defansif. Liverpool gen 2 1, ouvèti skò lan avèk Virgil van Dijk sou yon kònè de Trent Alexander-Arnold. Jodi a m fè yon remak anndan ekip Liverpool sa. Sezon pase an, Liverpool te gen tout pwoblèm. Pwoblèm defans, pwoblèm atak. Men sezon sa a, m ap gade Liverpool, li retounen ekip Jurgen Klopp lan. Wi, Jurgen Klopp souvan genyen yon gran avansant, yon gran bitè nan ekip li yo, Borussia Dortmund ke li te antrene, vin nan Liverpool lan, bon, li vin jwenn Mo Salah, li jwenn, te gen yon tridan egzajere, yon tridan ki t ap jwe nan yon wo nivo, anplis de Wijnaldum. Men sezon sa Liverpool, ou kapab wè Salah pa make gòl, Darwin Nunez pa make gòl, ekip la ap genyen. Pandan ke youn nan atakan yo pa make, ekip la ap genyen. Se enteresan, Virgil van Dijk sou kònè an de Trent Alexander-Arnold, jwenn balon an nan 16 mèt lan, li make gòl ouvèti skò lan, epi pral genyen Dominiko Szoboszlai avèk yon pas de Darwin Nunez. Darwin Nunez se yon sipèb jwè foutbòl. Men konkirans lan ki rid nan Liverpool, fè ke Darwin Nunez li pa yon titilè endiskitab, dotan plis ke Darwin, yo te plis konnen l, bon, dayè mak fabrik li se make gòl, ebyen, li pa regilye nan make gòl yo, sèlman 4 gòl Darwin Nunez genyen nan chanpyona sezon an, avansant, se pe nan 15 match, make sèlman 4 gòl, se pa vrèman enteresan. Men Darwin Nunez, il semblerait que misye ap montre yon lòt fasèt nan jwèt li. Dayè, antrenè sa, Jurgen Klopp, li renmen jwè ki gen abataj, jwè ki kapab patisipe nan tach defansiv lan e nan sikilasyon bal lan, menm si l se yon atakan. Menm si l se yon avansant, ebyen Darwin Nunez, se li menm ki pral sele viktwa e li ki ofri viktwa ak ekip Liverpool lan, ankò li asire l, paske m pa vle di ofri, match la te gentan 1 0, men Sheffield t ap pouse pou l ta egalize, yon dabon pèt de bal de Darwin Nunez ki te kapab fè yon kontratak, menm Darwin Nunez sa pral takle, l fè yon tak pwòp pou l rekipere balon an, epi Darwin Nunez ki sèvi Dominiko Szoboszlai, jwèt la te yon jan panche adwat lan, misye bat balon agoch pou Dominiko Szoboszlai. ki make dezyèm gòl lan 2 0. Li enpòtan lè yon jwè li pa make gòl pandan ke li a vokasyon ofansiv, li kontribiye nan viktwa ekip li, li bay yon pas. Darwin Núñez se te vrèman enteresan jwè foutbòl sa, pa rapò avèk kapasite l genyen pou l fè pressing nan. Or Liverpool se gegenpressing ki fòs ekip sa. Men Darwin Núñez, misye enteresan anpil nan pressing yo. Nou wè la Uruguay, jan l te jwe kont Argentine, ebyen nan ekip Liverpool la, Darwin Núñez, se misye ap travay, m panse sezon k ap vini an, ankò nan sezon sa la, misye kapab pran plas li e kòm titilè. Men, se enteresan pou Liverpool ki gen de jwè, lè yo sot sou ban an, ki kapab chanje match lan. Jodi an Liverpool te jwe avèk Kelleher ki te nan kan, Alisson ki blese, Virgil van Dijk, Konaté, Trent Alexander-Arnold ki jwe yon bon match, Joe Gomez, misye enteresan men l ap jwe lateral lan, ou gen presantiman se yon defansè k ap jwe a, bon, se yon defansè santral li ye, li konn jwe lateral dwa, men lateral goch lan, se pa t twò enteresan, men misye fè travay defansif lan, e misye te jwe yon bon match. Mitan teren Mac Allister te sòti sou blesi nan 59 vyèm minit de jwe, depi nan premye mitan an Mac Allister frape. Wataru Endo ki t ap jwe anndan teren an, Szoboszlai, Enben, avèk prezans Endo k anndan teren an, se vrè ke yo pa lage premyè relans lan nan men Endo malgre k ap jwe milye rekiperatè. Kòm Liverpool gon tandans fè Trent Alexander-Arnold jwe anndan teren an, enben se Arnold ki t ap fè balon an sikile. Se Trent Alexander-Arnold ki li menm te premye ranp de lansman an. Endo te nan rekiperasyon an. Epi Mac Allister te beaucoup plus vers l'avant. Sa k fè ke Mac Allister alèz kounya, ou p ap jwenn Mac Allister k ap pran katon ankò, si reyèlman Jurgen Klopp dakò se Endo k pou jwe. Sa ki enteresan nan Jurgen Klopp, se pa tout jwè ki tou entegre, paske ekip la li rebalanse, li remanye, men misye Endo, misye te titilè jodi an, li te byen jwe. Dominik Szoboszlai te la tou devan, Gakpo, Salah ak Luis Diaz. Chanjman yo genyen, jwè foutbòl sa Gravenberch, byen avan Gravenberch gen Curtis Jones ki ranplase Mac Allister, Harvey Elliott te ranplase Luis Diaz, paske ekip Aston Villa t ap pouse anpil, men Liverpool te bezwen byen gen kote mitan teren an. Epi Darwin Núñez te ranplase Mohamed Salah nan 67èm minit. Jurgen Klopp, ekip misye a la, se vrè ke l gen sipèsta, men pa moman, li pa gen pwoblèm pou l retire jwè ki pi enpòtan pou li an, jwè ki moun panse k kapab bay pwoblèm. Epi Gravenberch te ranplase Cody Gakpo. Liverpool ki dezyèm, l ap genyen pou l jwe pandan wikenn lan. Liverpool ki li menm pral jwe kont Crystal Palace. Epi se sa. N ap kite Liverpool pou n pale de ekip Manchester United la. Manchester United ki bat Chelsea nan youn nan chòk jounen an. Bon, se te chòk lan. Si n gade sou papye, pou sa ekip sa yo fè, 2 ekip ki chanpyon deja nan chanpyona Dangletè lan. Lè n pran pou ane 2000 lan, Chelsea se youn nan pi gwo ekip ki genyen an Angletè. Chelsea ki ranpòte chanpyona Dangletè lan, li ranpòte 2 Lig dè Chanpyon, 2012 ak 2020, e li te fè final an 2008. Sa vle di ke ekip Chelsea sa, se yon gwo moso, men se yon ekip an faz de rekonstriksyon pandan ke Manchester United, li tou ap konnen yon sòt de, m kapab di yon rekonstriksyon tou, paske ekip Manchester United lan ki p ap byen konpòte l ditou dènye sezon sa yo. Dayè, Manchester United pa chanpyon nan chanpyona Dangletè lan depi 2013, 2013-2023, se 10 an depi Manchester United pa chanpyon nan chanpyona a. E sezon sa a, genyen mwens garanti, mwens posibilite pou Manchester United ta ranpòte chanpyona a. Ebyen, ekip Manchester lan ki bat Chelsea 2 gòl a 1. Se te 2 ekip mwen bon k t ap jwe, men ekip United lan, li te genyen pwoblèm diferan, pwoblèm li te diferan de Chelsea. Paske Chelsea se yon ekip ki li menm kraze, se yon ekip ki ap rekonstwi nèt. Poutan United te sanble reprann ni sezon pase an, men ekip lan ki pral mal kòmanse sezon sa, gwo match yo li pa kapab genyen l. Se premye gwo match ke United byen sòti, li bat ekip Chelsea an 2 gòl a 1. Aston Villa te pwofite de sa. Mwen renmen wè jwè ki entèlijan. Wi, ou son elye, son jwè dèl, men pa fòseman se la sèlman pou rete, pou òkestre tout aksyon yo. Leon Bailey fè tout match lan, l ap fè pas, l ap choute, l ap pran koulwa pou li. Ebyen, misye pral fè yon aksyon. Mwen, aksyon misye fè gòl la, m pa wè gòl nan aksyon an. Wi, son kont, son atak rapid. M panse misye ap konbine. Leon Bailey ki kontwole balon an, pandan ke jwè Manchester City yo, jwè k ap make l lan, panse ke misye pral, li pral fè pas, oubyen l ap choute a pye goch, misye kase l, met balon sou pye dwat li antre, epi l choute nan kan an, balon an lejèman devye, Ederson pa t kapab fè anyen, e se te 1 0, se yon viktwa ki lajman merite. Ekip Aston Villa sa a, li gen idantite, e se yon ekip ki genyen kapasite e pou ke l kapab sòti a balon pwòp, e se yon ekip ki pa sèlman kontwole de pozisyon de bal lan, men tou ki genyen kapasite pou ke l kapab make gòl. Aston Villa a domisil, e se yon ekip ki enbatab, se yon ekip endontab. Sa di ke ekip sa a ki ap jwe 19 match lakay li, si l kapab bat 19 ladan l, ebyen ekip Aston Villa a, zafè Lig dè Chanpyon la asire, paske lè w di 19 e pa 3, 19 pa 3 bay 57 pwen. Admeton ke l ta bat 15 match, li ta bat 15 match a domisil, li t ap genyen 45 pwen. Ebyen Aston Villa gentan genyen nan chanpyona aktyèlman 32 pwen. Nan 32 pwen sa l pran 21 lakay li, 11 yo se an deplasman. Bravo ak Unai Emery, misye ki fè plizyè echèk, ki pase nan Paris Saint-Germain, ki pa t reyisi. Nou konprann kontèks Paris Saint-Germain an, gen anpil gran antrenè ki pase la ki pa briye ladan l. Ebyen Unai Emery, se 23 viktwa an 2023 ak ekip Aston Villa. E City fè, se City ki fè mye pase l an Angletè pou ane 2023. Ebyen Aston Villa ak Unai Emery e k ap fè koze an Angletè. Sezon an, chanpyona d'Angletè ta dwe pi enteresan, li ta dwe pi bèl. Nou pa konnen kot Aston Villa ap rive, men sa Aston Villa ap gratifye nou an, li vrèman enteresan. Se yon ekip ki jwe yon bon foutbòl. Lè n di bon foutbòl, tout foutbòl bon. Sa ke m di bon foutbòl lan, paske yon ekip deside fè yon bagay, stil ke l ap jwe an, li fè rezilta ladan l. E sa ke m di bon foutbòl lan. Men m pa di bon foutbòl paske ekip la pase balon. Yon ekip k ap jwe a la defansiv, men ki fè rezilta pandan l ap jwe a la defansiv lan, se yon bon foutbòl. Sa vle di ke m pa di bon foutbòl lan sèlman lè ekip lan li ap jwe foutbòl de posesyon. Aston Villa aktyèlman twazyèm, li genyen 32 pwen. E klasman okipe pa Arsenal ki gen 36 pwen, Liverpool 34 pwen, Aston Villa 32 pwen twazyèm, epi City ki genyen 30 pwen, li okipe aktyèlman katriyèm plas lan, pa gen dout l ap rete katriyèm, amwenske ekip Tottenham nan ta fè yon viktwa, li ta make yon 10 gòl, sa ki parèt trè difisil. Ebyen, City katriyèm, ekip Tottenham nan genyen 27 pwen, e Manchester United genyen 27 pwen, Newcastle gen 26 pwen l ap genyen pou l jwe nan jounen sa. Everton k ap jwe kont Newcastle epi Tottenham k ap gen pou l jwe demen 3 zè 15 kont ekip West Ham nan. Everton ap jwe kont Newcastle a 2 zè 30. M te kontan sa avèk nou. Abòne a chanèl ou ankò paj Facebook Show Info Sport, lage emisyon tout kote. Manchester City ki konnen twazyèm defèt li pou sezon 2023-2024 lan. E se katriyèm match Manchester City youn kole ak lòt san viktwa. Bon, defèt sa, èske l pa t previzib? M panse sa, menm si tou, gen anpil moun ki pral mòde bouch yo, mòde lang yo, paske pou yo menm, foutbòl lan se taktik, yo konn nye nivo jwè yo. M dakò ke Guardiola se yon ekselan antrenè, se meyè antrenè ki genyen sou sikwi a aktyèlman. E arive yon lè ou kapab wè se meyè antrenè ki genyen nan mond foutbòl lan. Men, yon ekip pa jwe sèlman ak antrenè a. Ide a, dwe gen moun ki pou mete ide an pratik. Èske moun kapab kritike Guardiola e pou defèt sa a jodi an kont Aston Villa? Mwen menm, se moun ke li yo kapab tou kritike l. Men lè n gade nan sitiyasyon City ye an, m pa kwè ke misye merite repwòch. Poukisa? Jodi an City ap jwe san Rodri, san Jack Grealish, san Doku. Pa genyen Doku, ekip lan manke vivasite, ekip lan manke pwisans, ekip lan ki manke pèkisyon, ekip lan ki manke alan. Pa genyen Doku, pa gen Rodri, ekip lan manke yon katalizè nan mitan tèren an. Li manke yon jwè ki kouvri anpil espas. Sa vle di ke li te vrèman difisil pou Manchester City te sòti byen nan rankont sa a jodi an. City ki te jwe nan kan avèk Ederson, se yon sipèb match. Se pi bèl vèsyon Ederson mwen wè pandan sezon an. Misye fè 2 trè bon arè. Li te bon kont Newcastle tou wi match sa a. Ederson se te fameux nan match sa a. Ruben Dias, Jackson Gvardiol, li pase yon move moman ba Leon Bailey, te nan defans lan, Walker, Stones, Akanji. Stones, ou wè fizikman, se pa jwè a. Jwè a ap souke kò l sèt, men fizikman, jwè a pa kapab. Epi, Phil Foden, Julian Alvarez, Rico Lewis, Bernardo Silva, Haaland, se moun sa yo. Se pi move match Manchester City pandan sezon an, paske ekip sa, sa ke l konn fè a, ki se prese ekip advès yo, ou wè City pè prese Aston Villa. M ap gade ekip Aston Villa a, m di, mesye o, gad nan sa City pran. Aston Villa fè yon pressing a 6 jwè. Gen ekip Aston Villa p ap fè sa devan. Li te fè kont Liverpool, Liverpool te manje l. Yon pressing a 6 jwè. M dakò ke ekip Aston Villa trè enteresan, men City te manke moun. Ekip Manchester City an, sèlman okazyon danjre li fè nan match lan, se 2, men se 2 aksyon ki youn siksede avèk lòt. Se yon frap de Haaland, epi genyen tou yon kout tèt de Haaland ke Martinez, gadyen ajanten an, li te repouse. Aston Villa domine match lan de la tête aux pieds. E se Aston Villa ki t ap dikte jwèt lan. Se vre ke City, wi, li gen posesyon balon an, men ki kote li gen balon an? Lè li gen balon yo, li pa rive fè gran choz avèk yo. City, pandan tout match lan, ki fè 2 tir, 2 tir nan match lan. E se 2 tir ki te fè youn kole ak lòt. Aston Villa fè 13 tir, gen 7 ladan yo ki kadre. Se moutre nan nivo ke Ederson li t ap jwe byen. Si match lan fin 0 a 0, Ederson t ap meyè jwè rankont sa a, paske Ederson te trè solisite nan rankont sila. Mansyon avèk Unai Emery ki mete Manchester chita. Mwen te di, èske moun kapab kritike Guardiola? M panse nou kapab toujou kritike l. Men Guardiola se stil antrenè sa. Ki dakò li pèdi yon match, li dakò li pèdi pwen, pandan ke l ap chèche yon bagay, pandan l ap ajiste ekip la. Jodi a li te vrèman difisil pou City te genyen. City pa genyen premyè meneur de jeu l, li pa genyen premye ramp de lansman l, ki se Rodri. Se Rodri k ap alimante jwèt lan, se Rodri k ap rekipere balon, se Rodri k ap kouvri tèren. Se Rodri ki bay ekip lan vètikalite, san Kevin De Bruyne. Ekip Manchester City an, li senp, li previzib, ou konn kisa l pral fè. Men avèk jwè foutbòl sa ki se Rodri, li bay ekip lan lajè, sa ke lòt jwè yo, Rico Lewis, pa t kapab fè, paske se pa laj li, se pa klas li. Mwen, m repwoche Guardiola jodi an paske li pran 2 defansè santral. Bon, Rodri, depi sezon pase an, pa Rodri, Stones, l ap jwe milye tèren, li fè ale retou ant defans avèk mitan tèren. Lè ekip la ap defann, li defann ak 4 defansè, Stones retounen nan defans lan. Men kont Aston Villa, yon ekip ki gen 2 bon milieu de terrain. Bon, lè m di bon an, m pa di gran. Lè w pran jwè foutbòl sa ki se Douglas Luiz, se sa k wè di Brezil la bay pwoblèm. Douglas Luiz, misye ap jwe nan yon bon nivo foutbòl, epi l gen Kamara bò kote l, mete 2 aryè santral, Guardiola se te vrèman riske, paske se pa menm aspè yo, se pa menm teknik, se pa menm konpreyansyon lè se aryè santral ki anndan tèren an. Men, misye genyen Kovacic sou ban an, li gen Matheus Nunes, li pa kòmanse avèk yo. M pa t konprann sa misye t ap fè a ditou. Guardiola ki ap chèche yon bagay, m pa gen pwoblèm. Poukisa l pa t voye Alvarez jwe adwat lan? Guardiola li pa t enb jodi an ditou. Se vre ke jwe avèk 2 aryè santral la, petèt pou konpasite, m pa prese konprann li. Aston Villa jwe yon sipèb match. Douglas Luiz lan, misye gen merit. Unai Emery ki li menm t ap jwe tou, Unai Emery ki t ap jwe nan yon 4-2-3-1, se sa? 4-2-3-1, avèk Martinez ki nan kan, Douglas, Diego Carlos, Pau Torres nan defans lan, misye sa jwe trè byen. Mwen renmen aryè santral sa yo. Lucas Digne ki pa mouri an, misye resisite. Nkonsa, Kamara, Douglas Luiz, Tielemans, bèlj lan k ap jwe trè byen. E McGinn e Leon Bailey, Watkins te nan atak lan. Mwen renmen jan Aston Villa fè boul lan pale a. Aston Villa se pran balon an nan pwòp mwatye tèren lan pou li rive nan kan ekip advès lan. Yo sòti pwòp. Si yon moun pa konn ekip Aston Villa a, ou t ap mande èske se li k City an? Li pi alèz pou fè sa l ap fè a. Èske si Rodri lòt jwè te la li t ap konsa? M pa konnen. Men Aston Villa lakay li, li trè enteresan. Se yon ekip lakay li ki rete sou plizyè viktwa. Dayè Aston Villa se meyè ekip a domisil nan chanpyona pandan sezon an wi. Aston Villa jwe 7 match lakay li, se 7 viktwa. Li make 24 gòl, li ankese 5 gòl. Nan 30, bon, Aston Villa an tou nan chanpyona a, li make 34 gòl, 24 ladan yo a domisil. Sa vle di ke se yon ekip, lè l lakay li, zèl li, li pouse zèl. Se yon ekip lè l lakay li ki alèz, ki konfòtab. Ebyen Aston Villa, se pran balon an apati de la defans, gadyen an, epi sòti avèk balon an trè pwòp. E gon bagay yo fè, ekip sa m wè l gen kapasite, l kapab fè sa ke yo rele kawo a. Kawo a kisa l ye? Se lòske yon ekip ap atake, epi l voye balon an nan yon kwen, men voye l voye l nan kwen an pou l kapab rasanble ekip advès lan. Kounye a, lè ekip advès lan vini, yo kreye espas, yo fè mouvman pou ke yo kapab jwe pou jwè ki lib. Ebyen, Aston Villa te fè sa anpil jodi a nan match lan. Leon Bailey avèk McGinn, 2 jwè sa yo ki se 2 elye yo, yo te kole sou liy yo. Se sa ki te fè ke yo bay City anpil pwoblèm. Epi lòt bagay ankò, a chak fwa ke Aston Villa ap atake, l ap sòti ak balon yo, genyen omwen 2 milye tèren, ankò 2 jwè anndan teren an ki lib. Menm Watkins k ap jwe avan sant lan, Watkins, misye retounen e pou ke l kapab e vin e chèche balon an. Leon Bailey ki kole sou liy li, lè l pran balon an, tanto li rantre nan aks lan, tanto Leon Bailey li pran koulwa lan pou li, paske City p ap jwe avèk vrè lateral, sitou agoch lan ki se Gvardiol, yon jwè bèl otè, ki pa genyen kous pou ke l kapab ale nan duel yo, lè yo kouri avè l. Rezon ki fè ke United li genyen match sa. Erik ten Hag, misye ap konnen yon moman trè difisil nan karyè d'antrenè li, paske il semblerait que vestiaire lan, ankò ekip lan, pa rantre nan lojik misye a, yo pa pran konsiy yo. Ebyen, lè yon antrenè twouve l nan yon sitiyasyon konsa, sezon an, mache transfè gentan fèt, si w pral gen pou fè acha, se pral an janvye, li vrèman difisil pou pou ekip lan, paske antrenè an la, si konsiy la pa pase, sa l pral fè? Men jodi an, Manchester United te jwe nan 4-2-3-1, avèk André Onana nan kan an, misye te plizoumwen rasiran jodi an, gòl li pran an, li pa t kapab fè anyen. Maguire, ki se aktyèl meyè jwè Premier League lan, paske li sot nome jwè du mwa novanm. Genyen Lindelof ki te la tou, Luke Shaw ak Dalot, se te 2 lateral, Luke Shaw a goch, Dalot a dwat, men Dalot t ap gen pou l pase li menm a goch, bon sa. McTominay, Amrabat te anndan tèren an, Antony k ap reprann li, Bruno Fernandes, Garnacho, Højlund. Marcus Rashford, sezon pase se te meyè jwè ekip Manchester United lan, ebyen sezon sa, misye ki pa bon ditou, li poko menm make yon gòl nan chanpyona Dangletè lan, e misye ki pa vle prese, se youn nan jwè la ki nan kont ak coach lan, n ap pale de Ten Hag, men sa Ten Hag fè, Ten Hag di se li menm k ap antrene ekip lan. United gen des joueurs de qualité, lè w pran Højlund lan, yon jèn danwa, misye gen 20 ans, se premyè sezon l nan gran lakou sa a, pandan ke United li pa anfòm. Ebyen misye te la nan atak lan, United ki bat Chelsea 2-1 avèk yon double de McTominay. Jwè foutbòl sa, se vre ke li pa gen yon stati de titilè anndan ekip Manchester United lan, men se youn, si se pa meyè jwè Manchester United pandan sezon an, se difisil paske misye la, li bay Manchester United plizyè viktwa pandan sezon an. McTominay, milye tèren box to box, pa sèlman a Manchester United, men tou ak ekip Ekòs lan, misye make gòl tou, se 5 gòl nan chanpyona Dangletè lan pou Scott McTominay, li te bitè tou nan Lig dè Chanpyon, gon viktwa ke United fè, Scott McTominay te bitè ladann. E jwè foutbòl sa, ki moutre ke l gen kalite, fòme nan Manchester United, se yon jwè pou yo genyen yon mansyon espesyal pou li. Ten Hag, wi, li manke jwè enteresan nan atak lan, men l kapab kontante l de McTominay lè ekip la atake. Il sifi ke ekip lan jwe kolektif, McTominay, li kapab ede Manchester United, ebyen misye ki make 5 gòl sezon pou Manchester United. Or, Manchester United se pa yon ekip ki make anpil gòl pandan sezon an. Ekip sa a ki aktyèlman twouve l an sizyèm pozisyon, li pa lwen top lan, li pa lwen top 4 lan, ekip katriyèm nan Manchester United, Manchester City gen 30 pwen, United gen 27 pwen, sa vle di li pa lwen Manchester City, epi gen Tottenham ki kapab rive a 30 pwen tou, Tottenham ki poko jwe. Ekip Manchester United nan make sèlman 18 gòl, McTominay ladan l make 5, se enteresan. Nan lòt match ki te enteresan pandan jounen an, genyen ekip Manchester City an ki pa rive genyen nan jounen sa, n ap vini avèk Manchester City an.